Ok. Bonjou, bonswa. Ayisyen, ayisyèn, frè m, sè m yo, zanmi m, zantray mwen yo. Nou tout ankò ki gen pou wè videyo sa, k ap gade l. Mwen voye yon gwo kout chapo pou tout medya, kòman sa yo rele tradisyonèl, medya an liy yo. Espesyalman Ice News. Yon gwo bout medya. Yon gwo bout medya an liy la, ki se Ice News. M ap voye gwo kout chapo sa yo k ap fè yon gwo travay. K ap fè yon gwo travay serye nan peyi a. Men petèt gen moun ki ka pa konnen l. Men ou menm ki pa konnen l, medya ki rele Ice News lan. Moute sou YouTube, moute sou Facebook, w ap jwenn li. Paske gen anpil bagay ki kache se Ice News k ap ba ou l. Paske Ice News toujou la a tan. Gen kèk bagay, se lè Ice News fin pibliye l, mwen menm tou se konsa m wè li. M wè epi mwen yo petèt. Mwen menm k ap pale avèk ou a la. Gen kèk bagay mwen di se Ice News ki fè m reviv sa m di ankò. M ap salye PDG a, ki se Vladimir Dominique, PDG Ice News. E m gon gwo bout tonton, m pral salye la, m pral voye apèl peye pou li. Mesye Theriel Thelus. Ha! Mesye Theriel, m salye w nan non Jezi. M salye w pou travay ou, pou tout sa w fè nan peyi a la. Paske m toujou ap swiv ou. Ti koze ak TT, m toujou ap swiv ou. Gen enfòmasyon si w pa jwenn, si w pa konnen l, ou pa tande l, yo di a, depi Theriel poko lage, nou poko kwè. Se Theriel n ap tann, menm jan mwen menm tou. Se ou m ap tann. Tout moun se ou y ap tann. E m salye w pou travay w ap fè nan peyi a. E travay w ap fè a, m pa kwè gen yon lòt medya ki ka fè l. E m renmen travay ou a. Paske, si m pa t renmen travay ou a, 25 me, lè w te anonse seminè a nan Wonderful Institute, m se youn pami tout jounalis ki te la yo. M se youn. E m ap salye tout pwofesè yo ki te la avèk nou, ki t ap ban nou fòmasyon. E m remèsye w anpil, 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 anpil. Paske la, m pa ba w manti, nou te byen pase, TT. Nou te byen pase. Depi sou manje yo te ban nou an, sa se bagay serye li ye. Wi, mèsi pou manje a. Mèsi pou restoran ki te fè l la. Menm lè m pa konn non restoran an, men ou konnen l, TT. Wa di l Asnèl ki te voye di mèsi. M pa konnen si mèsi pa m nan anreta. Men jodi a, mwen salye w ankò. Yon sèl bagay, mwen mande w, Mesye Theriel. Mwen gen yon bagay m ap goumen avèk lontan, lontan, lontan. Mwen la pou m denonse tout sa k ap pase. Men vwa mwen, li genlè twò kout. Men m adrese m avè w jodi a. Mwen mande w chèche konnen. Chèche konnen vwa sa pou wè si wa ede m rive kote m ye. Paske gon afè lajan, dèt endepandans lan. M ap mande kòb sa lontan. Nan tout videyo m pibliye m mande yo. Sitou lè skandal Lafrans te voye ban nou 17 moto. M pa konn sa pou n te fè li, se pou lapolis la t al fè taksi. Depi jou sa m te deklare l sou radyo Tele Sipèsta. M te lage l. Men kounya la, madam Dominique Dupuy vin avèk li ankò. Li reklame l. E m di l mèsi. Nou menm tou n ap fè menm travay la. Nou menm nan Ice News, Ice News ap fè menm travay la tou. N ap denonse. Lajan sa a. Youri Latortue di se yon dosye ki sansib. Se pa yon dosye yo ka manyen konsa. Bravo mesye Youri. Wi, se yon dosye ki sansib. Men se pa yon lajan tou ki pral bay nan konsèy la tou. Non, konsèy la pa ka manyen lajan sa. Lajan sa ki gen pou l bay la, l ap gen yon, l ap gen, Ayiti ap gen yon gouvènman, ap gen yon prezidan ki eli pa lepèp, k ap reklame lajan epi Lafrans ap bay lajan. Se pa sèl Lafrans non, tout lòt peyi ki dwe nou yo. Mesye Theriel, tanpri, fè mesaj sa yo pase. Fè mesaj yo pase. Paske Ayiti nou bezwen an, se pa Ayiti. Se pa Ayiti sa yo. Sa moun sa ap bay la, se pa li. Se pa li menm y ap bay la. Mesye Theriel, m felisite w ankò. E m pa kwè pa gon moun ki pa renmen. Tout moun, yon moun ki pa renmen travay ou a, sèke l pa fin bon moun. Moun ki pa renmen travay ou fè, e paske l pa bon moun wi, tankou w toujou di l. Wi. Ebyen nou menm tou, n ap fè yon bèl travay. Men m mande w, tanpri, fè vwa sa pase. Fè vwa a pase. E mesye Theriel, Si m te ka gen kontak ou an prive, paske gen anpil bagay nou ta pataje. Paske mwen menm k ap pale avèk ou la se Asnel Guy. Mwen t al gade nan videyo nou pibliye 25, 26 me yo, m te la tou. M te voye kout chapo pa m nan ba ou. Paske nan travay ou te fè la, si te gen 10 moun nan peyi a ki t ap fè l chak mwa konsa, chak mwa, chak mwa, t ap gen plis moun fòme. Men salòp isi yo pa konn bagay sa. Ayiti se salòp ki gen medya, yon bann medya salòp, medya kowonpi. Kenbe la nan travay ou a. Se sa w fè a. Bon, yo toujou di travay la pa gen pri. Men chak fwa moun di travay pa gen pri, m toujou wè pou yo pa peye nou lè li pa gen pri. Ou konprann? M pa renmen lè moun di travay la, travay ou a pa gen pri. Sa w fè se yon travay ki pa gen pri. Non, m pa renmen lè moun di li pa gen pri. Si w di travay ou pa gen pri, ban m kòb li. Men travay ou gen pri, yon jou w ap touche. Tande, yon jou w ap touche. Kòm ou toujou bezwen Ayiti pou l fè vye rèv ou. Mwen, mwen mande Ayiti jan l ye a. Mande jan l ye a, m ap bay yon nòt. Petèt lè w vini se bon rèv w ap fè, pa vye rèv. W ap fè bon rèv. Depi se nan men m li ye, w ap fè bon rèv. E m mande w ankò, m sipliye w ankò, chache vwa sa. Yon medya ki wè l, videyo sa, fè l rive. Fè l rive jwenn mesye Dener. Paske mwen m ta byen renmen jwenn li. Kèlkeswa moun k ap gade videyo sa, fè l rive. Fè l rive sou mesye Dener. Li mèt maten deba tou pou mwen. Paske m gen mesaj. M gen mesaj. Si se sou medya sa pou m pase, pou mesaj mwen rive. M prè. Kèlkeswa medya, kèlkeswa emisyon ki chwazi pou rele m. Paske mwen menm m mande envitasyon plizyè fwa, yo pa reponn mwen. Men kounye a, ou menm k ap gad videyo sa ki pibliye l, ou voye l bay Maten Deba. Maten Deba rele m, m ap vini. Ou voye l bay Romanes, li rele m, m ap vini. Ou voye l nan Maten Karayib, Radyo Karayib, m ap vini, mwen prè. Paske mesaj pa m nan se pou livre. M pa ka kenbe l, m p ap ret avèk li. Non, fòk mwen di sa pou m di. Ebyen, mesye Theriel, se sa m te gen pou m di w. M felisite w, m salye w. Tanpri, fè mesaj la pase pou mwen. Respè pou ou.